Men gwosè zam ki nan men yo tou. Zam. Mwen pa janm wè sa. Ayiti yon peyi espesyal, man. E nèg la fè w sa, sa l vle. E mwen menm se ton, m toujou di yon bagay, mwen menm, wè depi aprè lanmò Jean Dominique, m vin konprann yon lòt bagay anndan peyi a. E ke isi, moun pa ba w jistis. Se ou k bay tèt ou jistis. Ok? Se sov ki pe. Mwen menm mwen p ap kite yon nèg viktim mwen. E sa k fè m di yon nèg la Senton, aranje w. Paske nou wè kote n gad jounen jodi a la. Dayè, m pa ka konn ki polisye ki vrè polisye, m pa ka konn nèg ki anba men Jovlèd, m pa ka konnen anyen. Sèlman m wè moun a gwo zam nan men. E zam simaye tribò e babò anndan peyi a, se mèt kò k veye kò. Mwen menm, yon nèg, ou met kagoul nan tèt ou, m ap sot travay ta, ou kanpe machin mwen nan fènwa, kòman w ta vle konprann Senton? Lè m rive bò Damye a 2 zè di maten, m ap file. M jwenn nenpòt 4 nèg a kagoul nan tèt yo, ti tou je yo wè nan fènwa, se limyè machin nan k pwisan k fè m wè je yo. Alò m pral kanpe, ou mèt met bal nan dèyè m. Ou mèt met bal, mwen m p ap kanpe nan fènwa sa mwen menm. On fènwa ou konn fè wout Damye an byen, e Senton, nan kwen kote yo konn vann nan, bò bagay la. On ekip nèg maske kò yo la, pa kon machin non fènwa, epi ap rete machin k ap vini lè w sot nan koub bò kwa demisyon. Mwen menm, mwen di yo klè, on nèg wa kagoul nan tèt ou, sa e bagay ki gade w, sa w jwenn se pa w, mwen m p ap kanpe. Paske nan fas a on dal kriminèl y abiye, yo met rad sou yo, e se pa mwen ki di, se ansyen direktè lapolis la ki di, Miray. L ap kòde, lòt ap dekòde. Miray. Wè. Mwen m pa pral kouri vit di yo kriminèl. Men, lè m wè yo, m pa konn a kiyès m ap gen kyetid despri. M pa konn a kiyès m an afè. M pa alèz. Men, tande. Paske mwen menm, Miray, mwen menm, sa se konviksyon m fèt sou sa. Depi, kèlkeswa lè li ye a, mwen wè nèg la, mwen pa ka idantifye l. Li gen kagoul. Pou mwen l pa polisye. Non. E sa, mwen kanpe dèyè l. Depi nèg la gen kagoul nan tèt li, li mèt gen inifòm nan sou li, pou mwen l pa polisye. Paske yon polisye pa gen pou l ap kache figi l. Non. Yon polisye pa gen pou l ap, ki, yon aksyon li pral koze a? Mezanmi. Li ap kache figi l la. Se pa operasyon espesyal li pral fè. Pa dè drug dealer. Li pa nan inite espesyal ki pral fè operasyon dè yon drug dealer, ki kote vizaj li ap frajil, li ka idantifye l. Pa dè kidnapè l prale. Pou mwen, li pa. Donk, tout nèg mwen wè ki gen kagoul nan tèt yo. Ban m di w pawòl. Kit li nan manifestasyon. Ban m di w. Kit li nan manifestasyon, pou mwen, l pa polisye. Seton, ou pa wè son, Pwen. Ou pa wè son lòt règ li ye nan sosyete a? Gade minis yo pou wè. Yo gen nèg kagoule dèyè do yo. Wi. Wi. Tout nèg. Gade senatè yo pou wè. Depite yo. Yo gen nèg kagoule dèyè do yo. Yon nèg sa yo sa pa deranje yo non. Enspektè jeneral lapolis pa di way. Donk, mwen menm, m yon polisye ki detache a yon senatè, poukisa l kagoule la? Wi. Pou yo fè plis aksyon. Hein? E se li k ap fè djòb sal pou senatè a oubyen pou depite a? Moun pa dwe konnen l? Moun pa dwe konnen l. E nèg yo gen yon bagay nan men yo la tou, e Senton, e yo itilize plizyè zam. Tout janm yo e zam. Sa vle di yo gen zam yo sezi, a zam yo sezi a yo touye moun. Epi zam lapolis la yo kenbe l. Se si yo ta wè yo fini, bal yo fini nan lòt la. W ap wè y ap pran sa, men yo plen zam sou yo, ou pa ka konn, la yo twouble tout moun wi. Bon, yo, y ap itilize plizyè zam. Bon, konnen bagay sa yo, mesye, se frajilize yo frajilize lapolis la. Ah, l frajil la nèt. Paske, ou wè lapolis la, lè l pa an mezi pou li operasyonèl, pou l delivre yon travay de kalite, li garanti enpinite, li garanti ensekirite, paske nèg ki ap fè kidnapin nan oubyen ki ap teworize moun nan, li di kèt, polis ki gen la a se yon polis ki sou beki l ye, mwen menm mwen gen plis kapasite pou m reyaji pa rapò avè l, m gen kat blanch. Bon, mwen pral di nou yon bagay. Lapolis nan Okay, nan entèvansyon t ap fè nan mouvman avanyè yo, kont timoun 6 an k pran bal. Aktyèlman, pandan m ap pale avèk nou la, timoun sa a, li nan lopital jeneral Okay la. Askilparè, kote l pran bal la, li paralize, paralize tout pati enferyè li. Wow. Sa vle di se yon moun ki p ap janm ka mache ankò nan vil. E timoun koridò Bastia, ti pitit 3 zan. Wi. Sa yo di, men. Ou pale ka koridò Bastia? Wi. Sa menm, m pa enfòme ke l ap paralize. Wi. Men ou wè timoun sa a ki Okay la. Nan yon peyi tankou Ayiti, m p ap majinalize moun ki andikape yo non. Men yon timoun depi 6 an, li pa t nan manifestasyon. Lakay li l chita. Pou lapolis ap tire a wotè dòm pou bal reyèl sa al pran l nan senti. E jiskaprezan l kouche lopital jeneral la. E li pa santi okenn bout anba l ditou. Kounye a w paralize lavi. E timoun koridò, e Sento, timoun koridò Bastia, si w tande l ap rele nan lopital la, y ap manyen janm ni. On ti bebe ap rele pou bal. Kisa otorite lapolis yo ap di? Kiyès ki responsab la? Kiyès k ap, kiyès ki responsab? Kont kiyès pou yo pote plent? Non, tout nèg ka goule, tout nèg ka oze ouvè kout zam sou moun. Wi. Y ap eseye tire, y ap touye sou moun. Vil, komisè Petyonvil la menm, e Paul Ménard, nan tèt on twoup. E li fè dè dizèn de blese. E m ap pale selon sektè demokratik la, nòt la, e plizyè mò. E li rapousuiv pou l di dè temwen e dè jounalis rapòte ke yo te wè mesye Paul Ménard alèv. E nan vil Okay, lapolis afiche menm konpòtman an. Pran pou mwen, Jòj, pran pou mwen. Bay mwen antidemokratik, bay li pou mwen rapid, antidemokratik. Ban mwen non. E konpòtman antidemokratik, e kote yo kraze manifestasyon pasifik ki t ap fèt, e yo kwè ke gen represyon ki ap fèt e li entolerab, yo pa aksepte. Donk, pou tout rezon sa yo, yon plent fòmèl ap depoze lendi 30 septanm 2019 la pa avoka sektè demokratik e popilè yo kont manm wo eta majò lapolis la, notamman DG PNH AI a, Normil Rameau, DCP a, responsab enspeksyon jeneral lapolis la, ensi ke Paul Ménard, komisè polis de Petyonvil, pou vyolasyon dè dwa imen, blesi volontè, abi dotorite e asasina, se avèk tout lè konsekans. Se gade m gade nan zòn kote mwen menm m abite a, nan ri 20, gade m gade m wè bonbòn gaz ap tonbe la. M gen timoun mwen ki endispoze, ki fè konbyen tan pa ka revni. Mwen, m ap tou di polisye ki nan vil Okap yo, se mechanste. M kwè ke fò yo chache kote yo gen timoun piti tou, kote yo rete oubyen yo gen kèk fanmi k ap viv, lage gaz la anndan chanm nan pou yo wè sa ki t ap rive timoun yo. Ou pa k ap lage gaz nan katye. Wi, Jòj. Fon ti kanpe la e n ap bay enfòmasyon sa a. Prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, lapèn pase Boudon pou l ale lakay li la. Lapèn pase. Misye jwenn wout pou l pase? Lapèn pase Boudon pou l ale lakay li la. Pou l al lakay li. A vle di l ap sot lavil. Mwen kontinye, Jesnè. Ok. Wi, fò m di w, Jòj, bagay la vrèman revòltan. Anfas lakay mwen nan nimewo 29, pandan m kanpe anlè lakay mwen, m ap kouvri timoun mwen ke m gen lakay mwen, se gade m gade, m wè lapolis anvayi lakou an. San jij de pè, rantre anba kabann ap pran manifestan. Anba kabann moun yo, y ap rale moun, ap louvri yo ak kalòt. Mwen menm, m di, jan de zak abitrè sa yo, il fo nèg yo kanpe yo. Paske anpil nan yo, m santi ke yo gen memwa kout. Yo bliye si ansyen gran papa yo ki te makout, te pase nan sans sa e yo te revòlte kontre yo nan moman yo pa egziste ankò. Mwen menm, m ap di lapolis la, resezi l anndan depatman an. Paske yo pa te kòmanse konsa, m pa konn si se yon lòd yo vin resevwa pou y ap rantre lakay moun, bat moun. An plen venteyinyèm syèk, m pa kwè yo ka kontinye ap repete jan de gagòt sa yo, jan de bagay sa yo k ap fèt anndan yon depatman. Sitou anndan vil Okap, nan kè vil Okap konsa, pou ap rantre anndan kay moun, arete moun. Avrèdi, m t ap gade nan pikòp gri an, gen youn nan responsab polis yo k ap di polis yo non pa mete pye sou moun y ap arete yo. Se mechanste, se vrèman mechanste, se revòltan pou lapolis ap aji nan sans sa anndan depatman an. Nou gen moun ki pran bal depi avan yè. Moun yo, nou gen yon jèn gason ki te ansanm avèk nou nan manifestasyon ki te fèt yo. Misye pran bal depi avan yè, i menote jiskaprezan sou kabann lopital. I bezwen vire do l, yo pa retire menòt la, paske yo konnen se pitit Desalin. M ap mande lapolis ankò resezi l sou dosye sa yo, paske m bouke rele pou yo retire menòt yo. Moun nan pa ka fin viktim nan manifestasyon, epi pou yo konprann y ap menote l sou kabann lopital. Si ou jije ou te jwenn yon zam nan men moun nan, moun nan koupab. M pa gen pwoblèm pou yo reprimande moun sa. Men, ou pa ka pa jwenn zam nan men moun nan, ou pa jwenn anyen, ou pran moun nan, ou menote l sou kabann lopital, ou sere sewòm nan men l, benòt nan men l, menm sewòm ke l pa ka pran. Se revòltan lapolis, nou p ap aksepte jan de malpwòpwete sa yo nou menm kòm dirijan anndan depatman di Nò. Nou di yo fon kanpe, fon kanpe ak represyon sa yo. Dakò, Yon bann moun yo arete. Yo arete yon bann moun nou, nou mande avoka pitit Desalin yo, ke moun ki nan Pòtoprens, ke moun ki nan depatman di Nò, tout avoka yo pou yo fon sèl pou lage moun ke lapolis arete demen maten. Dakò, dakò Gestin, mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Dakò, dakò. Vwala, Senton, ou tande bagay yo. Bon, e sa m ta di talè a, Ta bay enfòmasyon. Lapolis la ki gen yon konpòtman, m ta ka di w ki pa apresyab ditou e ki m ta ka di w m pa konnen, m pa konnen, e m pa konnen. Ban m di w, Senton. Ou wè Zidane, Zidane se yon bon coach. Anpil moun renmen misye kòm jwè tou, pa rapò a siksè l fè anteryèman avèk Real Madrid. Men nan jan misye vin pran Real Madrid la, ou wè misye prèske anvi pase pou yon ti coach. Yon ti coach, wi. Se sa k ka rive Nomine Rameau la ye. M espere l pran men l. Kontèks sa ka bwè Rameau. Antouka, e ban n pran yon ti poz non. Nou pral pran yon ti poz, men jis avan kite m raple nou. Enfòmasyon an se ke genyen yon rankont ki planifye pou demen. E se premye minis demisyonè la Jean Michel Lapin, minis jistis demisyonè la Jean Roudy Aly, epi ki pral fè li avèk tout 18 jiridiksyon. SDPA. Nan lapolis la, SDPA e SDPJ, tout moun ap la. Kòmandan inite espesyalize yo. Gagotè yo. Pou planifye jounen vandredi a. Ay sa yo ka planifye. Seton. Tann mwen, avan nou pran poz la. Ou mèt ale, Jòj. Men, mesye, èske gon kote nan peyi a ou ka manifeste, gon lòt kote ou pa ka manifeste? M pa ka konprann sa, mwen menm. Lè se anba, tann mwen, lè se anba Lasalin, yo pa okipe n. Depi se w ap mete tèt anlè, sa vle di se yon peyi, nèg yo pran yon pòsyon pou yo, yon pòsyon pou moun yo. E menm jan yo pran tout bèl otèl yo mete l anlè, epi yo kite makrèl la anba pou moun anba dra. Sa yo l pa nòmal. Nou prale Mibalè. Yes. Nou pral Mibalè. Senatè fò yo pran responsablite yo wi. Ah wè. Klè. Klè. Fò yo prezan nan manifestasyon an. Wi, yo te fon, yo te fon jès la fwa dènyè. Nou te kontan. Ann ale nou. Alo Gibens, Gibens. Alo, alo, alo. Alo. Ya, ya, se bal, se bal k ap pete Mibalè, se bal, se bal. Se bal k ap pete Mibalè. Se bal k ap pete Mibalè, y arete yon jenn gason. Se bal k ap pete Mibalè. Nou pèdi l, nou pèdi l, nou pèdi l. Ou mèt rele l, ou mèt rele l. Non, apèl la koupe la, Digicel kapte pa bon. Ou mèt, m abitye a Digicel la. Epi minit la, kote kòb la prale, epi bagay. Refè apèl la, ou mèt refè apèl la. Retounen apèl la, e jan l ap kouri la, ou santi bagay la difisil Mibalè. E anpil bal Mibalè, Mibalè, bagay la konplike. E nan Mibalè, lapolis. Pandan n ap fè kontak avèk Mibalè a. Non, 0 0 0 0. Refè sa. 0 0 0 0, li ale. Ba ou. Sa vle di, nèg yo pral, si nèg yo, Senton, yo deside kontni foul la anba a. Sa vle di, nan zòn Kafou a, bon, nèg gen biznis yo, y ap met biznis moun yo an danje. M espere yo konprann sa. Hein? M espere yo konprann sa. Y ap met biznis nèg yo an danje. Envestisman nèg ki fèt sou Dèlma, e menm jan avèk envestisman moun ki fèt Petyonvil la. Ok. Wi, wi, Gibens, wi, Gibens. Mibalè tèt anba la, Mibalè tèt anba nan moman n ap pale ansanm avè w la la. Mibalè tèt anba nan moman n ap pale ansanm avè w la, se anpil katouch, se anpil katouch. Se anpil katouch k ap tire, anpil katouch k ap tire. Y arete yon jenn gason, lapolis pran yon jenn gason, yo mete l nan machin nan. Nan moman n ap pale ansanm avè w la, tou anpil kouri, anpil kouri, anpil katouch k ap tire tribòtabò, w ka tande yo. Ou ka tande nan moman n ap pale ansanm avè w la la, vil Mibalè vrèman dejenere, dejenere tèt anba. Vil lan tèt anba, nan moman n ap pale ansanm avè w la la. Yo oblije abrite nou, yo oblije abrite nou. Anpil kouri, anpil kouri. Lapolis te tire anpil, konsa tou gen de moun ki anndan lapopilasyon ki fè ripòs ansanm avè yo. Gibens, ou pa wè ki wout yo fè a jèn gason an? Mesye, yo antre nan machin nan bakòp la ansanm avè l. Yo antre nan bakòp la ansanm avè l. Ou konn sa k di a? Ou wè lè sa l 8 è 49. Si lapolis pa t antre nan yon represyon, lè sa moun yo t antre lontan. Wi. M pa konn si w konprann non. A, Pòtoprens yo antre. Lòt vil yo pa antre? Wi, lòt vil yo. Lè konsa yo te antre lontan. Paske represyon la. Wi, Ricky Benz, Ricky Benz. Wi.